Ou sou jounen gouvènman. Jodi a se yon jou espesyal, yon jou istorik pou peyi Dayiti. Kote ke depi premye minis lan, son ekselans Laurent Salvador Lamothe, li te rive nan tèt primati lan, ebyen nan tèt gouvènman an, refleksyon te lanse pou yo te wè kouman, ki manyè yo pral rezoud sèten pwoblèm nan sikilasyon nan peyi Dayiti. E youn nan solisyon ki te jwenn, se te pou te bati yon pasrèl sou wout Nazon avèk yon pasrèl sou wout Kafou. Ebyen, jounen jodi an, li istorik, kote ke premye minis lan, prezidan peyi a, son ekselans Michel Joseph Martelly, premye minis lan, e plizyè manm gouvènman an, don minis TPTC a, sekretè deta TPTC a, e plizyè parlemantè tou ki la a, majistra Dèlma a ki la a, nou nan wonpwen Kafou Nazon an, kote ke vizit de teren ap fèt pou vin wè travo sa yo ki kòmanse pou ke pasrèl Kafou Nazon an, li menm li konstwi. Yon pasrèl ki pral genyen longè li 800 mèt, apeprè 800 mèt sou longè, apeprè 250 sou lajè, 800 mèt o total, padon, se 800 mèt o total, 500 sou longè, 250 sou lajè. A pral genyen 4 vwa, 2 vwa ale, 2 vwa tounen, epi pa anba pasrèl la, ap genyen sa yo rele vwa de tounaj a dwat e a goch pou kapab dekonjestyone sikilasyon an sou Nazon avèk wout ayewopò. Travay sa a, li pral koute ozanviwon de 16,6 milyon de dola. Ki ensidans travay sa a pral genyen sou moun ki ap viv nan aglomerasyon Dèlma a? Ebyen, nou pral pale avèk sekretè deta a sou sa. Mentnan, de chak kote, chak travèse ap gen 2 vwa. Sa di 2 vwa pou ale nan sans sa, 2 vwa pou ale nan lòt sans la. Menm, la menm choz osi sou la wout ayewopò, a leksepsyon ke yo menm y ap gen se kon apèl de tourn a goch. Sètadi, tourn a goch e tourn a dwat. Sètadi, kote ke y ap vire, ke machin gen pou vire yo, l ap vin ogmante de 1 vwa li menm. Sa vle di ke lè w rive nan fen an, nan kote y ap vire a, ou vin gen 6 vwa olye de 4 vwa. Ok? Epi c'est un projet d'ozanviwon de nou genyen de debi pwojè a la ozanviwon de 550 mèt de long, plis lèzapwòch, ok? Epi dan lòt sans osi, ou gen ozanviwon 200, 250 mèt osi avèk plis lèzapwòch. Se yon bagay, se yon ensidans ekstraòdinè, paske pa bliye ke lè w moman ke w gen trafik, pou moun pèdi anpil tan nan trafik, sètadi ke ou gen yon bann bagay ke w ap pèdi, w ap boule gaz, w ap depanse lajan, ou pèdi tan. Bon bagay sa pral amelyore trafik lan, pèmèt ke flo a fèt bokou pli fasil, bokou pli fasil, ki pèmèt wout la vin pli fluid. Sètadi ke yon moun ki pral fè nenpòt ki 15, 20 minit la, kounye a w ap pase la, w ap fè, ou ta sanse ap pase la pou w ap fè le peu de temps, ou pran kèlke segonn pou travèse l, paske se li k pral pèmèt ke kounye a, lè w ap pase pa anwo, èske w wè transpò an komen yo ki genyen yo p ap gen enterè pase pa anwo, paske yo p ap kab rete anwo a. Men ap gen vwa pa anba tou pou yo kontinye. Nou konnen ke devlopman tout peyi. Se pou sa ke si w gade, Si w gade, lè w rive nan kafou yo tou, nou pral amenaje despas pou le transpò an komen. Ok? Sètadi yo p ap oblije rete, yo p ap bezwen rete sou sa, y ap gen espas kote pou yo rantre, pou yo fè debakman, anbarkman, epi pou yo kontinye wout lan, san yo pa obstriye trafik la. Sa se yon pwojè de 18 mwa. Sètadi aktyèlman, nou sòm a lenteryè di kwonogram. Ok? Nou la pou novanm lane pwochèn pou nou ta fini avèk li. Ok? Paske jiska prezan nou a lenteryè di kwonogram nòmalman. Paske pa bliye, lè w wè 18 mwa, ou menm pral di konsa ke, ah, li kòmanse, se kounye a l fèk kòmanse, kisa misye ap di m la? Non, se pa konsa pou gade l. Paske nan 18 mwa, fim nan te genyen pou l te fè revize etid li, ok, enstalasyon chantye li, èske w wè, fè tout bagay, vini avèk sipèvizyon, se chita avèk li pou nou dakò avèk tout prensip yo, epi n derape. Tou sa fè pati de 18 mwa. Ok? Tou sa fè pati de 18 mwa, enstalasyon chantye a, tout sa l t ap fè la te fè pati de 18 mwa, se pa jodi an 18 mwa a kòmanse. Se poutèt sa m di w, novanm ane pwochèn, n ap fini, nou ta sanse fini avèk li. W ap pran wout Tabò la, ki yon wout ekstrèmeman enpòtan, yon kote m fèk t ap pale sa avèk premye minis lan la, li deja konvoke yon reyinyon pou lendi, pou n kapab fè diskisyon sou bagay sa, pou wè kòman n pral avanse avèk li. Drenaj de la zòn de Tabò ekstrèmeman enpòtan. Sa di menm si w rive pou fè wout lan, si l pa rantre nan fè drenaj la pou rezoud pwoblèm, sa k ap bay pwoblèm chak jou yo, sa di ke se pa ou k ap ou lajan jete l pral. E deja nou nan yon peyi ki pov, nou pa gen revni, anpil revni, sa di ke sa n gen yo se pou n byen kontwole yo, pou n ka byen itilize. Sa di ke nou oblije rantre nan drenaj wout lan anvan w rive nan fè revètman sou li. Ke m konprann se li tout moun ap mande. Men sepandan, pati sa ekstrèmeman enpòtan, li bokou pli enpòtan, sitou moun nan zòn yo deja konnen ki pwoblèm ki genyen a chak fwa gen lapli. E pa bliye, pwoblèm Tabar la, se pa Tabar li ye non. Se yon pwoblèm ki sot depi anwo wi. Se nan faz final li wi l ap rive a lè l rive Tabar. Prezidan Repiblik la, Son Ekselans Michel Joseph Martelly, ki te vin fè vizit de chantye sa a, akonpanye de Premye Minis lan e plizyè minis, don minis TPTC a, minis dè Finans, sekretè deta a travo piblik la, ebyen, Prezidan Repiblik la, kòm alakoutime, li toujou pran tan li pou l al salye popilasyon an. Popilasyon Dèlma ke jounen jodi a kontan anpil pou yo wè kalite pwojè de devlopman ki ap fèt andedan komin lakay yo. Travo detid yo te fini, yo t ap enplemante lòt jou, jodi a la se travay la menm ki kòmanse. Donk, Premye minis lan, minis travo piblik lan te vle prezan, mwen mwen te di ke m t ap pase tou, paske kanmenm se yon pwojè gouvènman an ak tout administrasyon an, la l ap yon gran mak de modènizasyon pou peyi Dayiti, ou wè, yon vyadik. Yon bagay ki pa egziste isit, e yon travay ki pou non sèlman make etap modènizasyon peyi a, men ki pou fasilite flo trafik la. Paske souvan, nou reyalize ke wout Dèlma se yon pwoblèm, men se kafou sa ki te kreye pwoblèm. Donk, avèk nouvèl fason de panse an, m kwè ke nou pral rezoud pwoblèm trafik la nan kafou sa a, tout an lansan, jan m di an, siyal modènizasyon vètikal. Depi 1804 n ap tann pou Ayiti te voye pitit li lekòl, wè. Donk pwojè gen dwa la depi 1804, pwojè gen dwa la depi 2000, pwojè gen dwa la depi 1940. Ide a, se reyalizasyon an ki enpòtan. Pa gen pwoblèm ke li te kòmanse, ke li ta fini yon lòt lè. Nou wè sa fèt deja avèk Pelig, kote ke gen yon gouvènman ki te kòmanse Pelig, yon lòt fini l. Sa rantre nan kad kontinite de Leta. Men ke w di m ke gen yon pwojè ki te la oubyen ke yo te panse a sa, ide a se ke li pa t janm fèt, li pa t janm kòmanse, etid pa t janm fèt. Donk, jodi a, nou pa bezwen pran kredi pou n di nou fè l, non, men se nou fè l. Se pa tout Ayisyen ki vwayaje, ki wè sa k gen lòt bò, men atravè televizyon, atravè teknoloji, tout Ayisyen konnen ke gen de bagay ke nou mize pou n fè yo. Donk, se vre ke popilasyon li menm, ki konnen ke petèt vi pa l gen dwa pa chanje du jour au lendemain atravè yon manda, yon gouvènman, yon ekip, men yo konnen tou ke gen de bagay ki ka fèt, ki ka fè ke Ayiti pran, fè dè avanse. E pa gon Ayisyen ki pa ta renmen pou yo gade peyi yo, pou yo santi ke peyi yo ap bouje. Donk nan sans sa a, nou tande anpil moun di, a, depi gouvènman fè bagay sa la, lavi, la, la, kote, la. Bon, sa se reyaksyon yo. Men nou menm se yon sèl bagay nou konprann apati de sa. Nou konprann ke popilasyon li menm li gen dè atant. E l bezwen wè dè bagay k ap fèt. Donk atravè modèl travay sa a, nou kwè ke n ap satisfè non sèlman bezwen peyi a, men tou yon popilasyon ki avid de wè peyi l chanje. Lè yo wè travay ke n ap fè nan jalouzi, yo di w ke se bagay ki pa janm fèt. Donk nou menm n ap poze dè pyon, n ap poze dè zak ki pratikman te met moun yo an atant, yo te vle wè bagay sa yo ap fèt. Jodi a se yon gouvènman k ap bay sèvis, k ap pèmèt ke peyi a avanse. Donk moun yo, yo vin kontan depi lè n te anonse vyadik sa a, e fò m di w tou ke dans les mois qui suivent, e pa Kafou a pral derape tou. Sètènman, avèk angajman ke nou pran nan CSPN nan, se PM nan ki chèf CSPN nan, e avèk dinamism e DG lapolis la, e avèk tout kò lapolis la, ki li menm tou ap viv dan de movèz kondisyon, men m ap pwofite di yo ke n ap travay sou kesyon asirans pou yo, paske gen anpil polisye ke nou rankontre ki di ke asirans ke yo genyen an li manke, e lefèt ke yo konnen ke n ap travay non sèlman pou nou ba yo plis ekipman, de tèl ke yo ka, de sòt ke yo ka ba yo meyè sèvis, lefèt ke yo konnen n ap travay pou yo sou asirans lan, lefèt ke yo konnen nou gen prè de 4400 kay ke nou pral bati pou kò polis la atravè relasyon nou avèk Venezuelyen yo, Petro Caribe tout sa, m kwè ke vin gon angajman, vin gon ranfòseman volonte kò polis la pou li delivre, pou l bay sèvis. E se gras a sa ke, jan w di an, jan w remake l la, kidnaping nan jodi a, nou p ap di ke li disparèt a zewo oubyen a jamè, men kidnaping nan pa rete yon pwen daktyalite ankò, e ensekirite a pa yon pwen daktyalite. Jodi a, se plito de fòm de revandikasyon ke nou jwenn atravè peyi a. E nan revandikasyon sa yo, nou souvan nou wè ke moun yo pa respekte e sa lwa a di a, ou gen dwa pwoteste, ou gen dwa revandike, men dans l'ordre, e dans l'ordre et la discipline. Donk la, lè w gen de foul ki dèfwa ap fè ti dezòd, e nou vle rive yon kote ke lapolis la li menm tou ka pran kontwòl foul la, akonpaye l. Men apa sa, m kwè ke mokodi kote ke nou gon stabilite a, gen moun ki te ka panse ke ipotèz la li pa, li fos, men nou ka di ke l vre paske les petits problèmes ki genyen jodi a ke nou dwe jere, ke n ap travay pou n jere, ce sont des problèmes ki gen pou wè avèk la politique et la question des élections. Vyadik Dèlma avèk vyadik Kafou a ap yon reyalite. Jan sekretè deta a sot eksplike nou an li, disi novanm 2014, vyadik ki pral sou wout Dèlma a, ki pral relye wout ayewopò avèk Nazon e relye 2 branch Dèlma yo e ki ap gen ladann tou vwa pou ke trafik piblik la fèt la, li ap yon reyalite, li ap inogire, si pa gen twòp pwoblèm, novanm 2014. Tout travay sa a yo, yo rantre lan kad devlopman peyi Dayiti. Yo rantre lan kad plan estratejik de devlopman ke premye minis lan ki nan tèt gouvènman an avèk tout manm gouvènman an, yo mete an plas sou vizyon prezidan de la Repiblik la, son Ekselans Michel Joseph Martelly. Se yon jou ki vreman yon jou istorik pou chak grenn Ayisyen. Se premye fwa nan istwa peyi a kote nou pral gen yon wout anlè, yon vyadik ki li menm pral gen plis ke 7 mèt de wo e k ap pare an novanm 2014, se sa ki dat inogirasyon pwojè sila a, ki gentan ap kreye 85 anplwa e ki pral gen potansyèl pou l kreye ant 200 a 300 anplwa adisyonèl nan zòn nan e n ap sekirize zòn nan tou. E sa pral li pral dezangòje sikilasyon Dèlma a paske pral gen estasyon pou tap-tap, pral gen wout anlè, donk definitivman de 2, anfen, de 2 ale. Donk, sa montre w ke nou te bezwen sa depi lontan nan peyi a. N ap fè youn la, n ap pral fè youn nan zòn Kafou, n ap fè yon dezyèm vyadik. E sa rantre nan kad plis de 800 pwojè ke gouvènman an genyen sou pye kounye a la, kote ke Prezidan Martelly te mande mete peyi a an pousyè, mete peyi a an chantye, fè bagay yo vanse. E mwen menm, nou fè l. Nou fè li. Sèl bagay kounye a la, se nan sipèvizyon, se nan asire nou ke travo yo pa kanpe, ke travo yo kontinye ap vanse, pou ke pèp ayisyen kapab wè vyadik sa a an novanm 2014 epi l santi l kontan anpil de travay sa a k fèt la a. Donk, jodi a se yon jounen denspeksyon e devalyasyon de travay sila a. Wi, peyi Dayiti, avèk premye pye sa ki plante la a, li pran wout modènite. Vyadik, yon enfrastrikti ki pa t egzistan nan peyi a, pral konstwi. Premyèman, nan 2 pwen, jan n ap di w li a la a, sou wout Nazon avèk wout Kafou. Prezidan peyi a, Son Ekselans Michel Joseph Martelly, premye minis peyi a, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, te vini pèsonèlman pou yo te kapab sipèvize travay sa yo. Pou sila yo ki pa t kwè ke se sa k ap viv nan peyi Dayiti, ke se zanmi nou k ap gade n nan dyaspora a, wi, peyi Dayiti, disi novanm 2014, pral gen vyadik ki pral pèmèt ke nou travèse de yon pwen a yon lòt. Peyi a pran wout modènite a, wout devlopman an. Teknisyen an se toujou Jackson Desimon, montè a Valery Orelus, se te Jounen Gouvènman.